Yo, ou konn sa k ban m pwoblèm nan istwa a menm? Se paske pwen an piti. Ay, 500 pwen, kòmsi ou pa t al lekòl menm wi menn. E poutan frè m, si m te gwo efò m fè, ou pa t ap di sa. Gwo efò, pran pil poul tout kote. W ap reziyen w menn, pase degaje w al nan bak pèmanan, pase. Men e kòb bak pèmanan ankò la ki pwoblèm nan wi. Wi, jan w pa manzè k ap vin la menm. M di mwen manzè vre. N ap met may men, rete serye menn lè manzè vin pou n bay dyalòg la menn. Yo bebe sa ki mwen. W ap bo cheri. Ay di ou bo lewa mwen m p ap bo menm. Madanm ou pa manke pa bèl papa. Mèsi bebe Africaine. E ou konnen pwoblèm ki gen la frè m. Sa ka pale. Ki bagay pwoblèm w ap pale la menm? Pwoblèm mwen te pwoblèm men. Fòk gen pwoblèm wi. Ka vin ka pale. Sa k pase? N ap fè kè m sote wi. Kè w pa bezwen sote cheri, ou konnen. Cheri 500 pwen sèlman m fè. Nan egzamen an. 500 pwen. 500 pwen? Men men 300 pwen m fè wi. Sa yo di m la? Wi. Koute w tenten. Anlè wè w fè 500 pwen, madanm ou fè 300 pwen. Anben e de salopri mwen m pa pran. Bon sa n al fè lekòl? Mande yo, mande yo. Wi m te gentan dekouraje a tèt mwen wi. Ah cheri ou gen dwa pa ou gentan pa pase deja. E mwen menm sa w di m fè? Oh Jezi.